Hey, bonswa tout moun, sa k ap fèt? Jodi a, m vin prezante nou yon lòt videyo. Nan videyo sa, m ap montre nou 6 pi bèl kote nan Brezil ou ka chwazi vin fè touris. Premye lye a se Rio de Janeiro. Rio se vil ki plis koni o Brezil akoz de tout gwo aktivite festif yo òganize nan peyi, nan vil sa chak ane, spesyalman kanaval, kote w ap jwenn anpil lòt nasyon vini pou pran plezi yo. San ke mwen pap bliye pale nou de Corcovado, ki se montay kote yo mete estati a, ki se Kris Redanmtè, kote ou pa ka pa vin Brezil pou w pa al vizite lye sa. Se kòmsi m te ka di w, se pòt antre Brezil li ye. Dezyèm lye a se Les Chutes Iguaçu. Vizite Brezil se pa sèlman vin pran plezi w, se vin dekouvri youn nan pi bèl mèvèy nan mond lan. Chit Iguaçu se fwontyè avèk Ajantin. Li nan mitan yon pak li pwoteje ki gen plis ke 275 chit dlo. Ou menm ki ta renmen wè bèl mèvèy sa, se vin vizite Brezil. M ap pwofite remèsye nou tout ki toujou gade videyo m yo e ki toujou pataje, ki toujou kite yon kòmantè pou mwen. E m ap pwofite remèsye nou tout ki te abòne e ki pataje videyo m yo. M ap tou pwofite voye yon mesaj bay zanmi m k ap ekri m sou Facebook yo, ke m konnen nou tout ap tann repons. Ke nou tout p ap ka jwenn repons vrèman paske nou anpil. M ap eseye detanzantan voye yon ti mesaj ban nou chak, men nou tout p ap ka jwenn repons vrèman. Se sa k fè mwen fè ti mesaj sa pase pou si ou ta ekri m, ou wè mwen poko fè w repons, se pa bliye m bliye w, ni se pa inyore m inyore. Se jis tan. Twazyèm nan se Costa Verde. Se yon rejyon atlantik ki nan mitan Rio de Janeiro avèk São Paulo, ki gen yon bèl ti vil ladan ki rele Paraty. Paraty se yon ti vil ki gen yon achitekti kolonyal ak anpil bèl plaj. Ou menm ki anvi vin vizite Brezil, ebyen Costa Verde se yon andwa ideyal pou ou. Katriyèm nan se Salvador de Bahia. Si w ap vizite Brezil, Salvador de Bahia se youn nan vil pou pa inyore. Paske se ansyen kapital Brezil, se youn nan vil ki gen plis nwa e se twazyèm pi gwo vil anndan Brezil. Senkyèm nan se Leta du Pantanal. Leta du Pantanal se fwontyè avèk Bolivi. Se yon zòn ki vrèman marekaj, ki vrèman imid, nan sans nou di ki frèt, kote w ap jwenn anpil bèt, kòm kayiman, anakonda. M konnen w ap di anakonda se bèt ki pral manje w, ou te tande l te manje anpil moun Brezil deja. Ebyen, gen gid, si ou menm ou ta renmen wè tout bèt sa yo, w ap jwenn moun ki pou akonpanye w pou fè vizit la. Sizyèm nan se Pak Nasyonal de Lancieux. Vizite Brezil, se pa sèlman vin pran plezi nou, jan m te di nou an, se vin dekouvri lanati sou yon lòt fòm. Pak Nasyonal se yon andwa dezè inik nan mond lan ki mezire 7 kilomèt de longè e 25 kilomèt de lajè. Ou menm ki ta renmen vizite zòn sa, se vini Brezil pou w dekouvri bèl mèvèy natirèl sa ke Bondye kreye pou nou an. Ou menm ki ta renmen vizite tout bèl lye sa yo ke mwen sot bay talè a la, ou ka antre an kontak ansanm avè nou paske nou se yon ajans de vwayaj. N ap kite nimewo nou. Apre pandemi an, si w ta renmen vizite tout bèl lye sa yo, ke nou menm nou ka ede w planifye vwayaj nou an. Ou menm ki ta renmen vann minit, Digicel, ak Natcom, ou ta renmen yon ajan, ou ka toujou kontakte nou sou nimewo nou an pou nou ba w tout fòmalite yo, kote ou menm ou ka fè plis ke 50 pousan bonis nan vann minit lan.